Vwala. Elikoptè DAC 509 la desann lakay nou la. Wi, li desann. Li ateri lakay nou. Mezanmi, m depi w tande elikoptè sa ateri lakay ou, konnen se yon pwofesyon l pote pou ou. DAC 509 pote pwofesyon sa pou nou ki se karelaj. DAC 509 ki se devni avèk Rony un carreleur. Zanmi m, li enpòtan anpil jounen jodi a pou gon pwofesyon nan men w. E mwen pap bliye salye chak grenn moun ki ap swiv mwen sou chanèl sa. Ansyen abòne m yo, nouvo abòne m yo, m ap di nou mèsi. E m ap mande nou kontinye ankouraje m. Lè w fin gade videyo sa, li enpòtan pou pataje l avèk de twa zanmi w. Paske jounen jodi a, m kapab di w mwen respekte liy pa m nan, mwen vle fè sa ki posib pou m wè kòman m kapab ede de twa jèn gen pwofesyon sa nan men yo. Alò, se sa pwofesyon an fè pou mwen, m ta renmen l fè l pou ou tou. Zanmi m, ede m pataje l e pa kenbe l pou kont ou, fè de twa zanmi w viv yon moman konsa. Fè de twa zanmi w viv avèk kè kontan. Fè de twa zanmi w viv avèk pwofesyon karelaj la nan tèt yo. Zanmi m, ede m. Mwen renmen nou anpil e chak lè m gade kòmantè nou yo, sa vin ban mwen ankourajman pou mwen avanse avèk mouvman sa. M ap kontinye avèk mouvman an. Ankouraje m, pataje l, like li, abòne avèk chanèl la. Mwen pwomèt nou sa, nan jou k ap vin la yo, nou pral jwenn plis bagay. Nou pral jwenn plis bagay. E m garanti nou, aprè nou fin gade yon videyo konsa, nou mèt kwè nan mwen. Lè nou fin gade yon videyo konsa, n ap gen kapasite pou nou derape yon travay. N ap gen kapasite pou nou derape yon travay, paske travay la, li pa difisil. Dakò? Seramik pa difisil, jan ke anpil moun ap di, a, se yon pwofesyon ki difisil. Non, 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 li fasil kòm bonjou. Li senp kòm bonjou. Li met tèt ou an plas e avèk Rony le Carreleur, ou pral yon gran karelè, ou mèt kwè nan mwen. Paske chak kote m rive mwen menm, yo ban m respè m antanke yon karelè, paske m konn sa m ap fè a byen. Mwen garanti nou sa, nou tout pral gen pwofesyon sa nan tèt nou. Sa fè m mal lè m wè yon pakèt jèn ki fè fakilte ann Ayiti, pa bò isit k ap leve bokit mòtye, k ap travay mal, yo p ap touche yon kòb serye. Jèn yo, m ankouraje nou swiv mwen sou chanèl sa e m garanti nou n ap gen yon pwofesyon manyèl nan men nou ki pou itil nou demen. Abòne a chanèl la, pataje l, like, fè kòmantè epi swiv mwen, n ap gen pwofesyon pa nou an, sa nou renmen an nan men nou. Ok, la nou gen mòtye nou ki ranje, nou gen yon mak kreyon ke enjenyè nou make ban nou, avèk yon kamera a lazè ki se yon nivo. Nivo sa nou sipoze respekte 1 mèt de li wotè sa ke li ban nou an. Lè seramik nou an fin mete, nou sipoze respekte 1 mèt sa. La nou depoze seramik nou. Nou depoze seramik la, nou pa poze l non, nou depoze l. Nou depoze l, nou pa poze l. La n ap mawonfle seramik lan. N ap tcheke pou nou wè èske wotè enjenyè a ban nou an respekte ki se 1 mèt la. N ap tcheke tout sans. Ok, n ap tcheke ankò la, nou jwenn wotè a. Nou sipoze tcheke nivel pou nou wè èske li nivo nan tout sans. La nou verifye, nou wè li respekte, nou gen 1 mèt. Ok, jan ke mwen te esplike nou an, m te di nou m ap fè nou wè tout travay yo nèt. La nou ka remake, sa se lòt boul ke mwen mete a. Sa se lòt pyès mwen mete a pou m chèche wotè kay la. E si n ap gade la, n ap wè lòt mak kreyon an. Sa vle di, wotè sa li korespondan avèk wotè ki anlè a, yo menm bagay. La nou gentan pase yon fil ki a 61 santimèt. Nou pase fil la ki a 61 santimèt ant mi an e fil la. Ok. Ok, n ap swiv la. Ok. La a, nou gentan genyen 60 la. Nou gen espas kote pou seramik nou an pran ant mi an e fil la. Seramik nou an la, li kare. Ok. La, n ap kontinye. Gracias. Ok. Tout kote kòrèk pou mwen menm la. Tout kote nòmal. Nou wè tout bagay pase nòmal la. Se sèlman pase seramik pou nou avanse a travay la. Paske nou gentan genyen tout otè yo la. Ok. Hay que queda bien. Ok. La nou ka remake mèt travay la kontan, li wè travay li a byen derape la. Paske misye konnen byen, misye konnen byen tou. Dakò? Li konnen byen. Ok. La a menm bagay la ankò. 60 mwen an respekte. Paske se yon grenn seramik 60 ki prale la. La si n ap swiv, n ap wè m mete yon ti mak kreyon la. Nou wè ti kote k nwa, men l parèt nan fil la. Grenn seramik mwen ap kòmanse apati de sa pou nou kòmanse travay la. Ok, rete swiv avè m, n ap wè tout travay yo, kòman yo prale, e mwen garanti nou sa, n ap aprann rapid, rapid ansanm avè m. E jan ke mwen te pwomèt nou, nou pati pou lòt faz nan travay. Sa se yon lòt faz nou pati pou li. Nou ka remake la mwen ranje mòtye m. Mòtye m ranje byen nòmal. M ranje l yon fason pou anba l pa gen vid. Sa yo rele kre, pou anba pa kre. E si nou pa ranje mòtye nou byen konsa, anba seramik lan pral vid. Nenpòt sa k tonbe sou li, la l ap kraze. La m fin ranje mòtye m, n ap swiv. Nou gen sa ki rele kòl la oubyen pegato, nou pral pase li. Ok. Nan seramik gen yon bagay ki toujou pi enpòtan lè w ap pase kòl la ladan l, ki se 4 pwent sa yo. 4 pwent sa yo toujou pi enpòtan nan seramik. Lè w pase nan 4 pwent lan, menm lè li ka vin gon ti kote ki pa genyen, li pa yon pwoblèm. Men pwent lan li enpòtan paske tout kote nan seramik lan, gon ti kote ki vid anba l, men pwent lan pou sòti nòmal. Depi pwent lan sòti nòmal, nenpòt bagay ki tonbe sou li, li pap kraze. La a m wè. Mwen byen pase kòl mwen anba l. Kounye la m pral kòmanse poze l. Ok. Ap swiv la, mak kreyon sa m te mete la, pou l respekte ansanm avè l. Ok, nou poze premye grenn seramik nou. Premye grenn seramik sa nou poze la, se li menm ki pral mennen travay la kote m vle rive ansanm avè l la. Se li menm ki manman travay la. Nou sipoze kontwole byen nan fisèl, nan nivo, èske tout afè m kòrèk. La, m ap frape seramik mwen. M ap frape seramik mwen. Nou manyen nivo pou nou kontwole èske li nivo. Nou manyen nivo nou, nou mete nivo sou li. Depi l gon ti erè, li gon ti kote ki manke, n ap ba li li. La, nou mete nivo nou, nou mete nivo nou sou li, n ap kontwole. Nou manyen fisèl nou pou nou wè èske fil la pa parèt fòlsa, èske l pa parèt bride. Nou kontwole nivo nan tou de sans, menm lè nou mete fil, paske fil la enpòtan, fil la te deja bay kontwòl travay la. La nou pati pou yon lòt faz. Rete swiv avè m pou n wè travay ke m ap remèt la. Dakò? mete la, se li menm ki manman travay la. Liy seramik mwen mete la, se li ki manman travay la. Apati de li menm, tout rès travay la pral vin parèt fasil. Fasil, fasil kòm bonjou. Mwen pwomèt nou sa, nou pral vin yon gran, gran, gran karelè. E pa bliye m di nou, depi nou wè elikoptè sa desann lakay nou, konnen se DAC 509.